Bonjou, bonswa tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Pam TV ap prezante w yon ribrik spòtif chak jou ki pote pou ou aktyalite spòtif lan an detay. Abòne ak chanèl Pam TV pou ka gen tout dènye enfòmasyon k ap domine aktyalite spòtif lan. Seri match amikal yo pat kanpe jodi an, nou gen ekip Tiki an ki t ap jwe anfas ekip Moldavi a, enbyen se 2 0 an favè la Tiki. Ikrèn vs Iland di Nò, 1 0 pou ekip Ikrèn nan. Bèljik vs La Grès, match sa fini sou yon skò 1 a 1. Enbyen, ansanm de match sa yo, ekip yo jwe yo nan sousi pou yo prepare Koup dEwop yo k ap debite le 11 jwen 2021. Eliminatwa Koup di Mond nan zòn Amerik di Sid lan, jodi an a 8 è, nou gen ekip Ajantin nan k ap jwe anfas ekip Chili an. Gran absan pou match sa, se nan kan Chili an, Arturo Vidal nou konnen ki gen kowona ki pap prezan pou match sa. A 9 è nou gen Pewou k ap jwe anfas Kolonbi. La Lig dè Nasyon nan zòn Konkakaf lan, jodi an a 10 è n ap gen Meksik vs Kosta Rika. A 7 è 30 n ap gen Ondiras vs Etazini. Ebyen dosye mèkato medam e mesye se ofisyèl, Lucas Vazquez li menm li siyen yon nouvo kontra avèk ekip Real lan k ap ekspire an 2024, se yon kontra 3 zan. Selon Marca, Saul Niguez ki se jwè Atletico Madrid ta sanble pwòch pou rejwenn ekip Bayern Munich lan. Ekip Bayern nan ki ta sanble achte Saul Niguez pou yon montan de 80 milyon ewo nan men ekip Atletico Madrid lan. An ka de depa de Saul Niguez, Atletico Madrid li menm l ap prepare l pou l ta ranfòse l nan mitan tèren an. Ebyen kiyès Atletico Madrid vize? Se Rodrigo De Paul, ajanten sa nou konnen k ap jwe nan ekip Udinese Calcio a. Atletico Madrid bay 40 milyon pou jwè. Se ofisyèl, lateral dwat anglè a ki se jwè ekip Liverpool lan, Alexander Arnold ap rate koup dEwop lan, misye pap prezan ak Angletè nan koup dEwop lan. De mèm pou milye tèren ekip Itali an, ki se jwè Inter de Milan, Sensi ap rate koup dEwop lan, misye blese nan antrenman jodi a. Koup dEwop U21, jodi a se te demi final yo, nou te gen ekip Almay lan ki t ap jwe anfas La Oland, ebyen se 2 a 1 an favè ekip Almay lan. Ekip Pòtigal lan kalifye sou ekip Espay lan 1 0. Final sa a se Pòtigal vs Almay. Basketball NBA, aprè midi an mezanmi, gen 2 gran match, 2 match ki gen anpil anje. Nou gen ekip Portland nan k ap jwe anfas ekip Denver a. Ebyen seri an se 3 a 2 an favè ekip Denver a. Si Portland pèdi, ekip Denver a ap kalifye. Nou gen ekip Los Angeles lan k ap jwe anfas ekip Phoenix Suns nan. Se 3 a 2 an favè ekip Phoenix Suns nan. Si Lakers pèdi mezanmi, tout fanatik LeBron James yo, tout fanatik Anthony Davis yo, yo ap nan kouri. Ebyen gen 2 gwo absan pou match sa, se Anthony Davis ki pap la pou match lan ki ensèten e Chris Paul ki pap la pou ekip Phoenix Suns nan. Mèsi pou fidelite w ak atansyon w. Mèsi paske w t ap gad ti videyo sa.